se telespektatè, telespektatris Radyo Solidarite, pou remèsye nèt. Doktè Saint Paul, nou konnen se li menm ki direktè Haitian Studies nan Brooklyn College oubyen nan CUNY College. Li retounen ankò, jan ke l te pwomèt nou, pou emisyon Sosyete Sivil nan yon demokrasi. Ke jodi a, li te deja di nou, depi nan dènye emisyon ke l te fè avèk nou an, wè, l ap gen pou l pale de tranzisyon 86 la, kisa ke li ye. Ki fè ke Doktè Saint Paul, nou kontan anpil, anpil pou nou genyen w, paske reyèlman, m kapab di w ke moun ki ap gen chans tande emisyon sa a, ke pou di moun yo pa yo bezwen al pran kou a nan inivèsite, paske m konnen ke w ekri yon pakèt bagay sou li, e reyèlman ke m panse ke se, pou di moun yo, se yon gwo gras ke nou genyen, nou menm nan Radyo Tele Solidarite, lefèt ke Radyo Tele Solidarite, nou kapab di se yon lekòl lakay ke l ap ye, paske ou kapab pran li, e non sèlman ke nan SNA.org, lè w ale ou kapab pran radyo a, ou kapab pran tele a tou. Lè fè ke emisyon, tout emisyon sa yo, ke nou, jan nou di ke nou fè yo, yo ap pase ni nan Cablevision ki nan Long Island, ni nan Cablevision ki nan New Jersey, e n ap voye l pou Radyo Tele Solèy tou ann Ayiti. Ki fè ke Doktè Saint Paul, n ap pase w mikwo a pou di nou tranzisyon 86 la, kisa ke l te ye, paske jiskaprezan, gen de moun yo ki panse ke se Meriken ki te debake, ki te debarase nou de Jean Claude Duvalier. Lè ke yon pakèt bagay tou, ki vin pase e 86 la. E m konnen kòm sosyològ, ou pral eklere lantèn nan anpil sou pati sa a. Ke se yon pati istwa ke vrèman ke Ayisyen dwe konnen byen. E ke gen moun ke, e petèt moun ki gen, petèt gen 20 an yo jodi a, yo pa t viv epòk sa yo menm. Donk, m ap di mèsi ankò a ou menm, frè Buteau, e tout staff Radyo Tele Solidarite, e m ap salye respektyezman tout oditè e telespektatè yo k ap gade nou la. Ebyen, nou pral pati pou yon dezyèm emisyon sou sosyete sivil. Men, sèt fwa si, ki jan nou kapab konprann sosyete sivil lan, lan premyè faz tranzisyon politik d'Haïti vers la démocratie. Ebyen, lan literati sou kesyon tranzisyon, ebyen, gen de konsèp ki enpòtan. Gen yon konsèp ki rele tranzitoloji, gen yon konsèp ki rele konsolidasyon. Sa vle di, tranzitològ yo, yo di ke jeneralman yon tranzisyon li genyen de gran moman. Gen yon moman de liberalizasyon, epi gen yon lòt moman ki se moman de demokratizasyon. Si nou sonje lan emisyon pase an, nou t ap pale de arive Jimmy Carter, mouvman TKL yo, lè Pap Jean Paul II rantre an Ayiti an 83, li di il faut que quelque chose change, li bo tè a. Aprè sa, ane 85, se te pral ane entènasyonal de la jenès, jèn layik yo kanpe, yo di fò bagay yo chanje anndan peyi. Ebyen, tout bagay sa yo, yo fè pati de sa nou kapab rele, n ap pale de tranzisyon, de liberalizasyon an. Men, demokratizasyon pral kòmanse lè mesye Jean Claude Duvalier pral kite peyi a. Men, gen yon bagay ki enteresan anvan n rantre nan sosyete sivil, se sou konsèp tranzisyon an, jan frè Buteau te mande m sa, ebyen nou konnen gen anpil jèn ki lan high school, gen jèn ki lan kolèj, moun ki ann Ayiti yo, gen jèn ki lan lise, gen jèn ki lan kolèj tou ann Ayiti, oke. Ebyen, lan sans sa, nou pral di tranzisyon politik Dayiti an, li te trè diferan ak tout sa ki t ap pase lan Amerik Latin nan, pa egzanp. Lamerik Latin nan, sa nou te genyen jeneralman, nou te genyen de rejim ki se te de diktati militè, ebyen, ki pral vin bay plas lan a de rejim sivil. Si w pran Lajantin, ou pran Nikaragwa, la dictature de Somoza, Stroessner, Paragwe, tout moun sa yo, se militè ke yo te ye, pou pral vin genyen de rejim ki pral de rejim sivil. Pa egzanp, an Chili, avèk kesyon Pinochet, etc. Men an Ayiti, li ta pral diferan. Paske an Ayiti, François avèk Jean-Claude Duvalier, menm si François Duvalier gen de lè li te konn mete ble kaki tonton makout yo sou li, gen de lè l te konnen mete rad fòs ame a sou li, menm si Jean-Claude Duvalier gen de lè l te konnen mete inifòm Lewopa a sou yo, men moun sa yo se pa t de moun yo ki te gen fòmasyon militè, se te yon diktati sivil ki te konn itilize le militarisme, vètman militè lan, à des fins de domination et d'oppression politique. Men se pa de moun ki te genyen yo, se pa te yon diktati militè per se an swa l te ye. Ebyen, tranzisyon pa nou an, li pral diferan, li pral gen sa nou kapab rele espesifisite, paske 7 fevriye 1986, lè mesye Jean Claude fin ale, ebyen ou pral wè yo te gentan fè yon deal, ebyen se mesye Henri Namphy ki se te yon militè. Men èske pa Jean Claude Duvalier menm ki te ba nou Henri Namphy menm anvan ke l t ale, te akonpaye de Prosper Avril, Regala, tout mesye sa yo, men m kwè ke se yon sèl, se yon sèl moun nan ke nan jan sa vrèman vre ke tout moun te di ke ki reyèlman ke ki te sòti vrèman nan sosyete sivil la, se te Gérard Gourgue, wè, men tout rès yo, se te, se te, se te rete Duvalieris la Saint Jean Claude ke l te ye, m pa konnen ke si w dakò, Doktè Saint Paul. Oh, konplètman dakò. Dayè, se pa san rezon ou pral wè ke moun k ap reflechi sou tranzisyon aprè 86, yo pral di aprè 86 se te le dikta duvalieriste sans Duvalier. Sa w kesyon, obsèvasyon w fè a li jis, se paske jisteman, sonje lan emisyon pase a nou te pale de yon sosyete sivil ki jelatinez. Ebyen, Aprè 86 lan, li, m te kapab di, pote mak fabrik tout dega ke Duvalieris lan te fè sou sistèm politik lan. Lè w lan yon sistèm kote majorite pati politik yo, yo pa t ka fonksyone, lè w pran, pa egzanp, pati de Grégoire Eugène, ou pral pran le PNDPH ke Doktè Lionel Lainé te fonde, ou pral pran PDCH ke Sylvio Claude, moun sa yo tanzantan yo te pran de reprezay lan men gouvènman. Ou pral pran le RDNP ke mesye Leslie Manigat te fonde Caracas etc. Donk sa vle di ou pat gen yon sistèm kote pati politik yo, yo te ka patisipe aktivman. Ebyen, ou pral genyen an 86 yon feblès o nivo pati politik yo, men ou pral gen yon feblès o nivo sosyete sivil lan tou, paske se pat yon rejim ki te pèmèt, pa egzanp, lavi asosyativ, ki pat pèmèt libète dekspresyon. Ebyen, Se feblès sa a ki pral eksplike kòman li te. Nou pap janm bliye mo sa a, mo, bon, mesye Colonel Regala di, si jan w vini a, se konsa m ap resevwa w. Sa a ke vrèman, ke w kapab konprann kisa sa te ye. Jan w vini a, se konsa m ap resevwa w. Donk, se pou montre w se ke Ayiti, Nou genyen yon sistèm politik ladan li, ou genyen se te yon rejim, sa m rele lan rechèch mwen le pretorianisme, kote militè yo se yo menm ki fè, se yo menm ki defè. Donk an 86, li te fasilman, relativman fasil pou Fòs Ame Dayiti te pran pouvwa la, paske lan epòk sa, de enstitisyon ki te mye òganize yo, se te FADH avèk legliz. Donk ou konprann, donk lan sans sa e legliz se yon bagay jeneralman ki apolitik, donk li te natirèlman fasil pou Jean Claude li menm li pase pouvwa la avèk Henri Namphy. Ebyen, se nou t ap pale de espesifisite tranzisyon, sa se yon espesifisite paske kontrèman a Amerik Latin, Kote nou gen yon tranzisyon. Tranzisyon vle di yon chanjman, yon mouvman, kote pouvwa la li pase lanmen militè, diktati, l al lanmen sivil. Ayiti, ou pase de yon diktati sivil ki te gen yon amalgam militè ladan li, ou kote pouvwa la li pral vin pase lanmen sa m rele sivilo-militè, oubyen militaro-sivil, paske si nou pran CNG 86 lan, ou pral genyen sèlman mesye Gérard Gourgue ki se te yon avoka e ki se te prezidan Lig dè dwa imen, ki te sèl figi ki senbolize esperans demokratik la, paske sonje an 1986, ou pral gen Tropicana, Septentrional ki pral fè mizik tankou.